Ministè de konba, a chak moun ki pral tande mesaj sa a, Bondye beni nou. A chak moun ki pral branche sou Ministè de konba, gras Bondye kouvri nou. Non pa mwen se frè Ebel Dalisma. Se mwen menm ki pral pote de mo de lapriyè pou nou. Kote nou pral antre nan konba. Men n ap li ansanm avè m, se nan Sòm 121. Kote li di, Mwen leve je m, mwen gade mòn yo. Mwen di, Kibò m a jwenn sekou? Sekou mwen sòti nan men Senyè a. Se li menm ki fè syèl la ak latè a. Li p ap kite pye ou chape. Moun k ap veye sou ou a p ap janm dòmi. Moun k ap veye sou chak moun ki fè pati, ki pral tande mesaj sa a, ki pral branche sou ministè de konba, ki pral tande mesaj sa a, paske kote l di pèp Izrayèl la, men mwen menm kounye a mwen kapab di, pou chak moun ki pral tande mesaj sa a, moun k ap veye sou ministè de konba p ap janm kabicha, li p ap janm dòmi. Se Senyè a k ap veye sou ou. L ap kanpe bò dwat ou, tankou lonbraj ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la p ap fè ou anyen. Lanwit, lalin nan p ap fè ou anyen. Senyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou. Li p ap kite anyen rive ou. L ap pwoteje ou, kit w ap antre, kit w ap sòti, depi kounye a ak pou tout tan. Parole du Seigneur. Papa m ki pi wo le syèl, mwen beni non w, mwen egzalte non w, Dye twa fwa sen, Alfa e Lomega. Mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen ba w glwa lwanj, ou menm sèl ki merite. Papa, nan moman sa kote nou branche sou ministè de konba, pou n kapab antre nan konba pou pèp ou a. Gen anpil moun nan moman sa. Moman sa, Senyè, k ap travèse yon move moman. Gen anpil moun nan moman sa, Senyè, kote Satan pran l, yo mete l tèt anba. Gen anpil moun nan moman sa, Senyè, kote ènmi an li menm, li di yo p ap janm rive anyen. Gen anpil moun nan moman sa, Senyè, ènmi an mare yo. Men nan moman sa, Senyè, kote n ap antre nan konba pou pèp ou a, Senyè, ou menm ki konnen a chak moun k ap travèse yon move moman, a chak moun ki pral tande mesaj sa a, ou konn pwoblèm li, konn sa l ap travèse. Mwen menm, mwen pa konnen. Men ou menm, ou konnen yo plis ke mwen menm. Men nan moman sa, Papa m ki nan syèl la, kote mwen menm, frè Ebel Dalusma, m ap antre nan konba pou moun sa yo, paske ou menm ki di, Papa m ki nan syèl la, tout sa nou mande w, kote Jezikri di, tout sa nou mande Papa a nan non l, nou gen pou n resevwa l. Ebyen, nan moman sa, Seyè, m ap mande w deblokaj, liberasyon pou chak moun ki pral branche sou ministè de konba, ki pral tande mesaj sa a. M ap mande w, Papa m ki nan syèl la, ou menm ki rekonèt yo plis ke mwen menm. M ap mande w nan moman sa, Seyè, deblokaj, liberasyon espirityèlman, materyèlman e fizikman, Seyè. Papa m, nan moman sa, Seyè, m ap mande w a chak moun ke ènmi an pran yo, ke l mete tèt yo tèt anba, li di yo p ap anyen, ke m deklare nan moman sa, Seyè, ke yo resevwa liberasyon, ke yo resevwa pouvwa otorite. Paske Jezikri ban nou pouvwa otorite sou tèt Satan ledyab. Men nan moman sa, Seyè, ou konnen ènmi an li menm, se yon bèt ki tèlman, Papa m ki nan syèl la, ki rizyèz. Men Papa, nan moman sa, Seyè, ke m deklare nan moman sa, a chak moun ki pral tande mesaj sa, Seyè, ke m deklare nan moman sa, Seyè, ke yo rekonèt kiyès yo ye an Kris, e pou yo rekonèt kiyès Kris ye nan lavi yo, Seyè. Papa, nan moman sa, Seyè, mwen prezante pèp la ba ou, Seyè. Mwen prezante ministè de konba, Seyè, a chak moun ki pral tande mesaj sa, Seyè. Papa, m deklare nan moman sa, Seyè, a chak moun ki mare, a chak moun ki anchennen, ke m deklare, Papa m ki nan syèl la, liberasyon, deblokaj. kay, Seyè, o non de Jezi. Papa, nan moman sa, Seyè, ou menm ki konnen a chaken moun, ou rekonèt yo plis ke mwen menm. Ou konn adrès yo, ou konn direksyon yo, Seyè. Men nan moman sa, Seyè, m ap mande w, Papa, gen anpil moun, Papa m ki nan syèl la, ki ènmi an di p ap janm rive anyen. Gen anpil moun, Papa m ki nan syèl la, ki gen dosye nan migrasyon. Gen anpil moun ki gen paspò bloke. Gen anpil moun ki gen viza bloke. Gen anpil moun, Papa m ki nan syèl la, ki gen rezidans bloke. Men nan moman sa, Seyè, ke m deklare ou menm, Papa m ki nan syèl la, ki antre toupatou, Seyè, ke m deklare nan moman sa, Seyè, ke tout papye sa yo debloke o non de Jezi. Papa, nan moman sa, Seyè, ke m prezante ministè de konba ba ou, Seyè. Kote Papa m ki nan syèl la, ou te pase avèk sèvitè a, Seyè, pou li kapab mete ministè sa sou pye. Papa, m ap mande w nan moman sa, Seyè, ou menm ki konn dosye sèvitè a, m ap mande w antre nan lavi sèvitè a, Seyè, antre nan ministè sa, Seyè. Kote Papa m ki nan syèl la, ministè a sou pye, Papa m ki nan syèl la, pou l kapab kase chenn, pou l kapab debloke moun ki bloke, Seyè, pou l kapab deanchennen moun ki anchennen, Seyè. Men papa, m ap mande w nan moman sa, ou menm ki wè travay sa k ap fèt la, Seyè. Papa, mwen prezante pèp la ba ou, Seyè. Mwen remèt yo nan men w nan moman sa, Seyè. Gen anpil moun, papa m ki nan syèl la, ke ènmi an mare vant yo, Seyè, ki fonde yon fwaye, men ènmi an di yo p ap fè timoun. Men nan moman sa, Seyè, ke m deklare, papa m ki nan syèl la, o, ke tout matris lage, demare, deanchennen, o non de Jezi. Papa, ke m deklare parapò ministè sa, Seyè, parapò ministè de konba a chak moun k ap tande, Papa m ki nan syèl la, mesaj k ap soti nan ministè a, Seyè, ke m deklare nan moman sa, Seyè, a chak moun k ap tande mesaj yo, Seyè, Papa, ke mirak fèt nan lavi yo, paske ou menm ki se yon Dye de mirak, ou menm ki se yon Dye ki konn opere mirak, ou menm ki se yon Dye ki konn fè mirak, Seyè, ke m deklare ke mirak fèt nan lavi yo, Seyè. O, Papa, parapò de ministè de konba, Seyè, gen temwanyaj ki pou parèt, Seyè, parapò moun k ap tande mesaj yo, Seyè. Papa, nan moman sa, Seyè, ke m deklare, Papa, a chak moun ke wè ki gen yon dosye nan men w, Seyè, Papa, ke m deklare ke yo resevwa sa y ap tann nan, Seyè. Paske ou menm ki di, Papa m ki nan syèl la, mande yo, n ap jwenn. Ou di depi nou mande, w ap ban nou, depi nou chèche, n ap jwenn, depi nou frape, w ap ouvè pou nou. Men nan moman sa, Seyè, m ap frape pòt kay ou, Seyè, m ap mande w, m ap chèche w, Seyè, pou chak moun ke w wè ki gen yon dosye nan men w, Seyè, pou chak moun ke w wè ke ènmi an mare, pou chak moun ke w wè ènmi an anchennen, Papa, m ap mande w nan moman sa, Seyè, antre nan lavi yo, Seyè, antre nan yo menm, Seyè. Fè yo rekonèt kiyès ke yo ye nan ou menm, Seyè. Fè yo rekonèt, Papa m ki nan syèl la, o, tout sa yo mande w, yo kapab jwenn yo, Seyè, paske ou se Bondye yo. Ou te fè syèl la avèk tè a avèk pwòp men w, pa gen sa ke ou pa ka fè, Seyè. Papa, ou te fè tè a, Seyè, ou fè tout sa k sou tè a, Seyè. Papa, ou fè tout sa k sou tè a, ou fè, ou fin fè yo wè yo bon, Seyè. Ou mete yo apa, ou vin fè nou, Seyè. Epi ou di, bon, ou fè moun, Seyè, ou fè nou, Seyè. Ou prepare tè a, Seyè, avèk tout sa ke ou konnen n ap bezwen, Seyè. Epi ou voye nou sou tè a, Seyè. Nou eritye sou tout sa k sou tè a, Seyè. Men, Papa, gen anpil nan nou menm ke ènmi an met tèt nou atè, fè nou konnen, Papa m ki nan syèl la, se pa pouvwa li menm nou gen pou nou pase pou nou jwenn. Men m deklare nan moman sa, Seyè, nou menm nou se pitit ou, nou eritye nan tout sa k sou tè a, Seyè. Satan gen pou l vin mande nou, Seyè, men se pa nou menm ki pral mande Satan, Seyè. Papa, nan moman sa, Seyè, ke m deklare a chak moun ke ènmi an met tèt yo atè, ke yo resevwa pouvwa yo, otorite yo sou tèt ènmi an, o non de Jezi. O non de Jezi. Papa, mwen remèt ministè de konba nan men w, Seyè. Mwen prezante l ba ou nan moman sa, Seyè. Mwen prezante sèvitè a, Seyè, ke ou te pase pa li menm, pou l te kapab fonde ministè sa, Seyè. Papa, mwen remèt vi l ba ou, Seyè. Mwen prezante fanmi li ba ou, Seyè. M ap mande w aji nan dosye l yo, Seyè. Ou menm ki konn dosye l yo plis ke mwen menm, Seyè. O, Papa, ou menm ki se Dye Alfa e Lomega, kòmansman e lafen, Papa, pa gen sa ke ou pa ka fè, Seyè. Ebyen, nan moman sa, Seyè, mwen prezante yo ba ou, Seyè. E m ap mande a chak moun k ap tande mesaj sa, Seyè, Papa, m ap mande w, Seyè, aji nan yo menm, Seyè, pou yo kapab kontinye branche sou paj la, Seyè. Pou yo kapab kontinye tande mesaj toujou, Seyè. Paske gen anpil gerizon ki gen pou fèt. Gen anpil matris ki gen pou lave pou pitit fèt. Gen anpil temwanyaj ki pou rantre parapò ministè sa, Seyè. Papa, m ap mande w touche a chak moun ki pral tande mesaj sa, Seyè, pou yo kapab abòne avèk paj la, Seyè, e pou yo kapab fè lòt tande mesaj sa yo, Seyè, pou yo abòne avèk paj la, Seyè, pou yo kapab resevwa sa yo bezwen an, pou yo kapab resevwa benediksyon yo, Seyè, pou yo kapab resevwa gerizon, pou yo kapab resevwa deblokaj yo, liberasyon yo, Seyè. O, m ap mande a chak moun k ap tande mesaj sa, abòne sou paj Ministère de Combat pou n kapab resevwa plis. Paske nou gen 17 sòm de konba aswè a la, ke m ap mande a chak moun branche sou paj la pou kapab resevwa delivrans ou, pou kapab resevwa deblokaj ou, pou kapab resevwa gerizon, o non de Jezi.